Bonjou, bonswa tout moun, Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman pou efase konplètman aplikasyon ke w pa itilize ankò nan laptop Apple. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche. Si se premye fwa w ap gade chanèl sa, nou se Teknoloji an Kreyòl e nou lage videyo chak samdi a 10 zè. Si w poko abone ansanm avèk nou, klike bouton abone a kounye a epi klike ti klòch anba a, konsa chak lè nou lage yon videyo, w ap wè sa. Ou menm ki deja abone tou, nou di w mèsi e mèsi tou dèske ou ap swiv Teknoloji an Kreyòl. Videyo jodi a trè senp, nou pral montre w byen rapid kòman pou efase yon aplikasyon konplètman nan Mac. Nou konnen Windows li vrèman fasil, ou annik ale nan Control Panel epi w ale nan Uninstall epi ou annik dezenstale sa w bezwen an. Mac li menm, menm si ou pran l ou mete l nan kòbèy la, si lojisyèl sa gen lòt fichye ladan l, dèfwa tout pa fin efase. Mwen menm pèsonèlman m gen yon lojisyèl ki rele Stream Deck. Chak lè m retire l mwen mete l nan kòbèy la, li tounen ankò. Li la toujou paske li pa fin dezenstale konplètman. Donk nan videyo jodi a nou pral montre w kòman pou dezenstale yon aplikasyon konplètman ak tout akwolit li yo nan Mac. Ann al gade. Ok. Kounye a pou kòmanse w ap ouvri Viewfinder. Epi ou prale nan aplikasyon. Lojisyèl mwen vle efase a se Stream Deck. M te ka annik pran l mwen lage li nan kòbèy la la. Swa m drag li m lage l nan kòbèy la, oubyen mwen klike sou ti bouton sa mwen mete l nan kòbèy la. Men dèfwa li asosye avèk yon pakèt fichye dèyè l, donk fò m efase fichye sa yo tou. Ann al gade, w ap tape Stream Deck. Ok, sa se fichye ke li vini ansanm avèk yo. Ann al gade pou nou wè si l pa gen lòt ke l vini ansanm avè l. W ap klike sou siy plis lan. Apre sa, ou prale nan name, w ap tape, ou prale nan other, w ap tape system file. System file. Ou wè l tou ban mwen l la, epi mwen seleksyone l, epi m klike OK. Donk lè m klike OK konsa, epi m ale ankò, m di l wi, system file, m chwazi l. Kounye a la, ou wè nan premye opsyon genyen an se are not included. W ap chwazi are included. Ok? Donk kounye a la, tout sa yo la, ou wè nou te vin gen yon fichye an plis ki ajoute. Donk nou ka tou pran rès sa yo, epi nou jis lage yo nan kòbèy la. Pou m di wi, m delete tout bagay, oubyen tou ka annik pran l, ou move li, ou ale la avè l. L ap mande w password, ou antre password ou. Donk m efase tout sa ki gen rapò avèk tout sa k te nan fatra, m tou efase yo. Ok, kounye a m pa gen anyen nan kòbèy la ankò, ann al nan aplikasyon pou wè si w wè Stream Deck. Donk w ap wè la ou pa wè Stream Deck ankò. E lè w tape tou, ou p ap jwenn anyen ki relye avèk Stream Deck. Sa vle di tout bagay ale konplètman. M pa di se yon sèl fason an ki genyen. Mwen menm se fason sa mwen menm pèsonèlman, mwen toujou efase lojisyèl nan Mac. Windows li menm li byen fasil, Mac li menm fò w ale pou fè yon bann demach. Se konsa mwen menm pèsonèlman mwen efase lojisyèl ke m p ap sèvi ansanm avèk yo ankò sou laptop Apple mwen. E vwala, se konsa ou retire lojisyèl ke w p ap sèvi ankò sou laptop Apple ou. Si ou gen kesyon pou nou, ou konnen l deja, pa ezite fè nou konnen. Ekri nou sou teknolojiankreyòl@gmail.com, ou ka DM nou sou Instagram, ekri nou sou Facebook Messenger, n ap reponn ou. Ou menm ki deja abone ak Teknoloji an Kreyòl, nou di w yon gwo mèsi, e ou menm ki poko fè sa tou, sa w ap tann? Vizite sit wèb nou an ki se www.teknolojiankreyòl.com. Mèsi ou menm ki toujou ap pataje videyo nou avèk yon zanmi pou fè yo konnen ke teknoloji an kreyòl egziste. Nou ba w randevou lòt samdi si Dye ve. Babay.